wè dlo sa, nou Beladè, dlo sa n ap gade la, se Lasèv, toujou nan komin Beladè. Anben, prezidan Jovenel Moïse te vin la menm, nan Beladè, zòn Lasèv, pou l te pase menm dlo sa te bay Beladè. Aparèy prezidan Jovenel Moïse. Pral montre nou aparèy prezidan Jovenel Moïse te prepare pou bay pèp Beladè a kouran. Men asasen ki tiye Jovenel, tout rèv yo tonbe a lo. Depi yo fin touye Jovenel la, ou pa wè aparèy yo. Kot aparèy yo? Kote yo? Kote yo? Si yo pa gentan leve yo anvan, yo gen chans. Kote yo? Kote yo? Kote yo? Kote nou wè? Aparèy prezidan Jovenel Moïse. Tout anndan, men yo al filme pou mwen tout anndan. Men yo, tout sa yo se aparèy prezidan Jovenel Moïse ta pral bay pèp Beladè a kouran 24 sou 24 la. Men yo anndan. Avèk dlo sa, prezidan t ap bay pèp Beladè a kouran 24 sou 24. Anben nèg yo touye prezidan an, rèv yo mouri. Men aparèy yo a, yo la y ap gate. Gade yon bèl dlo, gade yon si bèl dlo. Se menm dlo sa a, prezidan t ap itilize menm dlo sa a pou te bay pèp Beladè a kouran 24 sou 24. Men tout aparèy yo la. Nou wè valè wout ke m kouri ansanm avèk nou pou m sot Beladè pou m vin Lasèv. Nou wè ke nan raje ke m pase pou m vin la. Pèp ayisyen an, gade pou n wè. Yon raje, yon bèl dlo. Menm dlo sa a prezidan t ap itilize l pou te bay pèp Beladè a kouran 24 sou 24, men tout aparèy yo la y ap gate. Nèg yo fin touye Jovenel, Supplice Beauzile, ke n konnen ki te senatè la, li met tèt li avèk SDP, li met tèt li avèk ekip siwo-libanè yo, yo touye Jovenel. Men jodi a Supplice Beauzile nan, li nan pouvwa Ariel la la, se li k ap koupe rache. Supplice Beauzile poukisa l pa pale pou sa yo fonksyone, pou pèp Beladè a gen kouran, chak moun son ti pano solèy. Jodi a Arab vin la, li vin moutre w Jovenel yo di pa t ap fè anyen an, men a sa l t ap itilize pou te bay pèp la kouran 24 sou 24. Jodi a lè m vin la, m vin moutre w sa, m vin di w ke kale je w, paske sa se pou nou l ye. Jodi a, batay prezidan Jovenel t ap fè a, se fè ti malere malerèz yo jwenn kouran. Jodi a men tout aparèy yo la, y ap gate. Tout la y ap gate. Men m panse, yon jou, l ap jou pèp, je pèp sa ap kale. Si tout aparèy sa yo la y ap gate, tandike nèg ki touye Jovenel Moïse yo, yo nan figi nou la. Nou kite aparèy yo la ap gate. Men dlo a, se pa menm avèk dlo a, se avèk menm dlo sa a Jovenel t ap itilize menm dlo sa a pou te ba nou kouran 24 sou 24 la. Jodi a yo touye Jovenel, men rèv Jovenel yo pa ka mouri. Jodi a nou vin la, se pou n moutre w, ki vle di peyizan yo se moun yo ye. Se pou n moutre w nan zòn rekile yo ke prezidan Jovenel te gen yon rèv pou ti peyizan yo. Li te gen yon rèv pou abitan yo. Jodi a la, se pa nan vil non m antre avè w la. Yon zòn ki rele Lasèv anndan komin Beladè. Jodi a men ni, men dlo ap gaspiye, men aparèy yo ap gate, tandike asasen yo fin touye Jovenel, Supplice Beauzile. Jodi a la, w ap souse, men w te la pou te depatcha Jovenel Moïse a tout oligat yo, ak tout siwo-libanè yo, ak tout politisyen tradisyonèl yo. Jodi a, menm moun ki touye Jovenel yo, se avèk yo Supplice Beauzile fè konpwomi. Jodi a, men aparèy yo ap gaspiye, malere bezwen kouran, peyizan bezwen kouran, men tout aparèy yo la ap gaspiye. Jodi a, lè Arab vin moutre w, se di l di w, ou menm ki nan Beladè leve kanpe pou santral elektrik la fonksyone. Lè Arab vin moutre w, se di l di w leve kanpe pou pèp Beladè a jwenn kouran 24 sou 24 la. Si Jovenel Moïse te achte l pou nou, se pou nou l ye. Nou pa gen nil dwa pou n kite y ap gaspiye. Nou pa gen nil dwa pou n pa leve kanpe pou n fè yo fonksyone nòmalman. Paske asasen yo touye Jovenel, rèv Jovenel yo pa ka mouri. N ap ann montre w. Jovenel, asasen kriminèl yo te bezwen touye Jovenel, men ni, ann vire la avèk mesye pou montre nou men yo. Men tout aparèy, avèk menm dlo a, prezidan Jovenel ta pral ba nou kouran 24 sou 24. Pèp Beladè a t ap jwenn kouran 24 sou 24. Nou wè sa? Se peyi kenbe gaz la. Nou wè l? Se sa k kenbe gaz la. Nou wè li? Sa menm dlo a, prezidan t ap ba nou kouran 24 sou 24. Menm prezidan yo di pa ka fè anyen. Nou wè l? Tout sa se gaz. Tout sa se gaz. Sa se anndan dlo a pase. Sa se anndan dlo a pase. Dlo a sot nan kanal la, l vin nan sa la. Sa se anndan dlo a pase. Men. Sa se kanal la, se nan sa dlo a pase. Nou wè li? Se nan sa dlo a pase pou l tonbe epi pou l al pwodui kouran. Prezidan Jovenel te gon rèv pou peyi a. Ti peyizan t ap gen kouran. Jodi a, ou touye Jovenel, kote ti peyizan yo? Kote rèv peyizan yo? Jodi a, n di Jovenel Moïse pa t ap itil anyen. Kou Jovenel mouri tout bagay ap chanje. Kot sa k chanje a? Nou te di kou Jovenel mouri tout bagay ap chanje. Nou wè yo? Men, jodi a m montre nou. M vin montre popilasyon an. M vin montre pèp Beladè a kisa Jovenel te fè pou yo. Jodi a ki rete chita. Se pa blan, se pa ameriken, se pa Kanada, se pa Sendomeng ki pral ba w kouran. Jodi a, men sa Jovenel te kite pou ou, se goumen pou pran sa k pou ou a. Se li m te vin montre nou. Ann ale, klere, klere byen pou n wè, pou n montre pèp ayisyen an, sa yo e milyon yo koute. Se ladan l dlo a pase. Pou al lage anba, pou bay kouran. Ou wè? Sa se ansyen an wi, ansyen motè a sa ye. Ansyen motè a. Ansyen an. Ansyen an. Ki te la, ki te konn bay tout Beladè kouran. Wi, sa nou pa Jovenel, Jovenel Moïse vini. Sa wi ki pi piti a, ki te konn bay tout Beladè kouran. Wi. Jovenel Moïse vini. Li achte sa ki pi gwo, k ap fè 4 fwa sa, sa vle di ki te ka bay ni Beladè, ni Batis, ni tout lòt kote kouran. Ebyen malgre sa, yo koupe. Pandansetan sèl ti piti sa te konn bay tout Beladè kouran. Tout Beladè. Afè blakawout la pa t gen sa menm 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 menm. Anben jounen jodi a, yo montre nou. Ann ale, m pral montre nou kote dlo a sòti. Wè sa a? Se paske Ayiti pa pwòp. Jovenel fè 2 vwayaj la. 2 vwayaj li fè a, premyè vwayaj la jounen nèg yo prese vini, yo mete l an mach. Kou l ale m pa kwè l gentan rive 3 fè yo fèmen l. Wi, yo fèmen l. Dezyèm fwa l ap tounen ankò, yo prese yo vini yo mete l an mach. Li pati, li pa menm rive 3 fè yo gentan yo fèmen l ankò jounen jodi. E blofè nèg yo ye monchè. Jis prezidan an mouri. Blofè a, e sa yo rele mekanisyen yo, chak yo voye yo vin la, ou gen dwa wè yo vin la, yo vin boule w lajan, epi yo pran tout se bagay epi yo y ale. Yo di yo te vin travay. E konsa sa ye. Epi, epi nou nan blakawout. Men moun ap kontinye vini la. Menm asasen yo ki vòlè pyès yo. Menm asasen yo ki vòlè pyès yo. Ki fè sa, jounen jodi a, tout bagay bloke. Jodi a, paske nou te di Jovenel ale peyi a chanje a, SDP, André Michel, Don Kaka ki te di se dènye 18 novanm 2020 pou Jovenel wè l pa kwè youn sou latè beni l manje Jovenel vre. Oligat yo libanè yo, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, jodi a menm yo menm ankò te gen kontra aparèy sa yo pou yo te vann a leta, 40 milyon nan men yo. Fin pran 40 milyon dola, lè yo vin depoze yon aparèy la, yo menm ankò yo mete yon ti gwoup asasen, yon ti gwoup vwayou vin bwote yo pote ba yo nan menm antrepriz yo. Jodi a nou wè sa dechèpiye. Jovenel fin mouri, yo fin touye Jovenel, yo touye rèv pèp la. Wè, nou wè, rèv pèp la tonbe a lo. Sa se moun Beladè, m vin lakay nou. M vin mande nou leve kanpe pou n gen kouran. Nou pa ka se la Repiblik Dominikèn k ap ba nou kouran. Nou pa ka se ti pano solèy ki pou ba nou kouran. Tandike n gen yon richès avèk menm dlo a ki sot anba tè a. Jovenel Moïse mete yon ponp ki pou rale dlo a, ki pou transfòme dlo a an kouran elektrik. Jodi a menm pwojè sa a Jovenel te fè pou pèp la, yo fin touye Jovenel, yo touye rèv pèp la, yo touye pwojè a. Jodi a Arab vini sou le teren, li jwenn peyizan yo, li jistifye avèk peyizan yo, sa se pou yo li ye, m vin kale je yo pou m di yo leve kanpe goumen pou yo benefisye sa Jovenel te mouri kite pou yo a. Prezidan, lè prezidan an vin la, menm wout nou t ap genyen, nou t ap gen wout, nou t ap gen tout afè nou nòmal. Se nan sa dlo a sòti. Se nan sa dlo a sòti. Se nan sa prezidan Jovenel Moïse kapte dlo a. Voye l la pou tout travay yo fèt. Èske nou wè mezanmi sa yo milyon yo koute? Nou wè jan y ap kanni? Milyon! Milyon sa yo koute men jan y ap kanni. Tande ak wè se de. Nou wè yo? Jodi a yo di Jovenel pa ta fè anyen. Nou wè ki kantite wout wòch ke nou pase anvan nou rive la, nan komin Beladè. Wout, gwo wout nasyonal la, nòmalman la, lè pou vin la se zo wòch pou pran sou moto pou vin la, pou vin montre w travay sa. Ou menm ki renmen travay la, leve kanpe pou batay pou delivre tèt ou. Ou menm ki renmen travay la, pa rete chita. Leve kanpe pran bout manchèt, pran bout epe w, motive w. Menm jan Desalin te fè l la, fè l konsa pou delivre lespri w, delivre tèt ou. Paske ti bout oligat solibanè a, yo fè w konprann ti bout tèt pa Desalin nan pa rete avè w. Jodi a se ou ki goumen pou benefisye sa k pou ou. Nou wè yo, men kote yo ye. Ay, visye, Pòtoprens visye. Jovenel pa t fè anyen, sa yo te itil. Yo pa ba yo ni dlo boule kawotchou, demen si yo vle, yo pa ba yo, yo pran ankò. Yo pran lari, se konsa l ye. Papa, m pa ba w manti, mesaj sa l ap rive lwen. Bèl nou ta pran la e moun zanndan m ye. L ap rive lwen. Anlè, anlè, ou pral anlè. Ou pral anlè. Depi ou pase sou moto a, ou pral. Ey! Ou mèt tou devire la, al nan basen rezèvwa a, ou mèt tou devire la deja la. M ap pran ti bo a mwen tande. E? Pran ti bo a mwen. Ay! Pa abitid. Bo a soti anlè a. Maki. Mak. Pran bagay la mwen. Jomo, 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 nou pap janm bliye w. Jomo, Jomo, yo pete Jovenel Denis ale. Asasen yo pete Jovenel Denis ale. Jistis, jistis, jistis pou tout sa k tonbe. Jistis, jistis, jistis pou Ayiti. Jomo nou pa janm bliye w Jomo, Jomo, asasen yo pete Jo, men je nou kale. Mesye nou wè li? Men rezèvwa a, men kote Jovenel Moïse kapte dlo a. E la l kapte dlo a. Ou poko rive nan kaptaj la non. Nou prale. Kanalizasyon. Sa e kanalizasyon. Kanalizasyon dlo a. Jomo, Jomo, Jomo nou pap janm bliye w. Jomo, Jomo, bandi legal yo pete Jo men je nou kale. Reginald Boulos pete Jo men je nou kale. Dimitri Vorbe pete Jo, je nou kale. Jomo, Jomo. Sa asasen yo k ap fè a fini n ap gaspiye. Nou wè yo? On moun tonbe la pa ka pase. Nou wè l? Ann avanse avèk ti anbilans. Jomo, Jomo, Jomo nou pap janm bliye w. Ok. Se fini. Fini, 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 fini. Jomo, Jomo.